Hola mes amours, j'espère que vous allez bien, que vous vous portez à merveille, guys. Se pa dimanch, men se yon ti vlog spesyal paske la, il s'agit de 3 anniversaires, 9 mwa Ashvardan ki tonbe 13 out, anivèsè Ariane ki ba l 4 an 14 out, anivèsè manman papa m ki gen 31 an maryaj menm 14 out la. Donk m fè yon ti videyo spesyal, kòman sa te ye, an nou swiv ansanm. Feliz nueve meses, mi amor. Te amo mucho. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños, Ariane. Feliz cumpleaños, Ariane. Feliz cumpleaños. Dale un beso a tu hermana. Dale un beso. Hermana, m fè beso a pou ou, wi. C'est sûr que nou ka gentan wè nan 13, m te gentan swete bebe joyeux neuvième mois, epi nan 14 la, nan maten, m fèk leve nan dòmi, m pran tou lè 2, m ap chante pou Ariane, pou m swete li joyeux anniversaire. E la se manman papa m nan jou an, aprè yo te sot legliz, t ap fè ti foto avan nou te koupe gato, avan nou te bwè yon ti chanpay ansanm. Pou nou di Bondye mèsi pou 31 an maryaj, se pa 31 jou, guys, men se 31 an, 31 lane. Yo se pou chante pwosperite, eh, eh, eh. Ari Jali. Jodi a se fèt pou tout bon bagay yo se pou chante pwosperite, yeah, yeah, yeah. Pwosperite, eh, eh, eh. Gato. On va couper le gâteau. On va couper le gâteau. On va couper le gâteau. Ouais! Ouais, ouais, ouais. Sa fè mwen Ouais, ouais, ouais. 31 an, 31 an, 31 an, 31 an, 31 an, 31 an. Ouais, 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 ouais. 1, 2, 3 plus 1. 1, 2, 3 plus 1. Wi, 31 an. Non? 1, 2, 3, 4, 5, Ay, Dios mío. 1, Mezanmi, 2, fèt la pa gen gwo bagay, non. Men sa fèt la gen la. Men Ariette ki manke. Ariette ki manke. Ariette avèk Remy. Oh, jodi a se fèt Ariane. Yè se te fèt Jordan. Yes, 9 mwa. Ariane, gen de pitit la k ap fete menm lè. Wi. Wi. Nou twa k ap fete ansanm. Ay, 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 ay. Ay, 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 Japanike. Ay, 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 Japanike. Men gato a. Ay, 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 ay. Nou pral koupe chanpay la. Nou pral pete chanpay la. Seigneur, entre tes mains, j'abandonne tout avec bonheur. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout avec bonheur. Merci Seigneur pour le champagne. M t ap tann mari mwen vin chache mwen pou mennen m ale lakay manman m. E sa fè nou wè yo kòmanse san mwen. Men la kounye a m parèt. M debake a tout Ariane. Gato, manje chanpay manman. Ou al bwè gato, manje chanpay. Manje chanpay. Sí. Todo mundo está aquí por la fiesta. Manman, men, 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 men. Nan fiesta. Feliz cumpleaños. Ban mwen kado a, ban mwen kado a, ban mwen kado a. Nou pral manje kado a ansanm. Tande manman? Ok, chéri. Vámonos, vámonos. Non, l ap priye pa ap priye pou li. On strophe. Strophe n ap chante la. On strophe de bénédiction. Merci Seigneur, merci Seigneur, tout bagay te pase trè byen. Alelouya, Seigneur, tout bagay te pase trè byen. Amen. Amen. Gras fini. pécheur. J'étais perdu, j'ai le pardon. Aveugle, mais je vois. Love you, ma moustache. Pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Amen. Amen. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Cher Seigneur, bon papa nou ki nan syèl la, e ki an menm tan tout kote. Bon, sa, Seigneur, nou sûr et certain. Resevwa benediksyon. Tout-Puissant. Amen. Paske pawòl ou di, là où deux ou trois réunis nan non w, ou la an espri, an verite, pou bénir, pou fòtifye e pou gerir de twa fwa sen. Ebyen, nan moman sa a, Papa, men nou twouve nou nan yon sikonstans ki vrèman ofisyèl, Senyè, kote ke nou gen madmwazèl Ashvardan Tamisha Remy k ap fete nevyèm mwa l, Senyè, nevyèm mwa de nesans li. Sa se yon gwo koze, paske nan 3 mwa ankò, l ap kapab di ke li pral fete syèk li. Li pral fete premye syèk li nan 3 mwa ankò. Remy, li menm k ap fete 4 an de nesans li jodi 31 out. Jodi 14. Jodi 14 out la, de 3 fwa sen. Papa, nou santi nou kontan, Senyè, dèske se ou menm ki lotè de tout bòn choz, Pè Selès. Se ou menm ki ba yo lavi depi nan vant manman yo, ou te gentan konnen yo, e ou t ap pran swen yo, Papa. E jiska se jou, Senyè, ou gen zye w sou yo, Papa, kote ke ou kontinye pran swen yo, ou kontinye gade yo, ou kontinye beni yo, Pè Selès. Nou di w mèsi, Papa. La famille Remy, la famille Jean, mizerikòd ou, benediksyon bò kote w, yo kapab an mezi pou yo toujou pran swen timoun sa yo. Madmwazèl Ashvardan, la plus petite, nevyèm mwa, e madmwazèl Ariane, Senyè, o 4 ans de naissance, Pè Sen, 4 ans d'âge. M ap mande w, Bondye, ke paran yo kapab an mezi pou toujou kanpe avèk yo, Bondye, nan aktivite lekòl, nan aktivite swen lamanjay, etsetera, etsetera. E menm lè ta gen yon ti tèt fè mal tou, yon ti grip, pou paran yo an mezi, Pè Sen, si se yon konprime, si se yon siwo, yo an mezi pou yo fè sa, Papa. Tanpri souple, ou menm ki se premye papa a, ou menm ki se premye paran an, yo, Papa. E ane pwochèn ankò, Senyè, nou kwè ke y ap an plèn fòm, y ap an plèn sante pou nou kapab fete ansanm avèk yo. Tande kri kè nou, nou priye w konsa, pou yo menm, o non de Jezi, ki vi e ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Au nom Au nom, Sois bénie, au nom de Jésus. Ashvardan. Bonne fête, heureux anniversaire, neuvième mois. Amen. Amen. Gloria a Dios. Maintenant le gâteau. Ha, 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 ha. Bon, apa w ap fete, w ap retire kouwòn lòt la nan tèt li. E pou li li ye. E sa l di, ba l ap fè l. Notre foi en Jésus-Christ, c'est quelque chose transmis de grand-père en père et de père en fille. Donk, lafwa nou nan Bondye se yon bagay inebranlab, guys. Wè n sot beni medam yo la. Ebyen, pa mwen, men, e paran yo ki vle sa, kounya la, ou konfime sa, se di ou di paran ki gato. Avan w kòmanse di yon diskou, mande m si m pap filme, tande. Keke ba ati ba Ariane. Ariane piko lage l atè. Ariane ke mwen pil rès Nou pa pran pi chanpèt. Men rad sa li. Li ka sal rad li. Pran stainless la. Li ka sal rad la gato a. Pou li. Retire stainless la pou li. Manman ap bwè chanpay la aprè, tande. Mèsi. Ap bwè chanpay la aprè. Voilà mes amours, en gros, c'était ça, l'anniversaire de ma petite Ashvardan de 9 mois, l'anniversaire de ma petite Ariane de 4 ans et de mes parents 31 ans de mariage.